Sa m jwenn se pa m pote non. Waw mesye! Gade yon foto Lady a mete sou telefòn li mesye. Tèlman renmen fanm sa, gade yon koulè mesye shit! Bòl sanl pa wè. Wè fanm sa map genl kanmenm non. Yeah! Kiyès sa? Yo, mwen Justin Bae. Oh Justin Bae sa kap fèt blòdè menm? Poze granmoun, poze. Yo, ou pa vin dèyè m manje la. Ah monchè, degaje w bro, kal pou monchè. Pran pran tout sa nan frijidè a, pran pran tout nèt monchè. Degaje w monchè, kal pou monchè. Ah degaje w. Bon pa gen anyen la. Ou konnen kay se pou li monchè. Mwen pa prete non men. Bon e lage m bezwen lage. Ah m konn m lage la m rete, m ale, m ale. M lage, m lage papa. Ale men yo pa. Ah bonjou kaka. Sa pase la? Apa misye gentan wè bous la? Ah, eta bon ti bous, bon, wè, wè, bon, m gentan bon sou li deja, wè sa m gentan milyonè avè l. Epi 1000 pèsòn ladan l, ti kal gal pran, zafè l, bon sa nan televizyon la wè l. Kèt mesye, pase Justin Bieber pa ka pa vin la menn poul vin poul vin yon bagay menn, m poko pran anyen la menn, misye map tann la. Yo sa gen la wè Kenzie. E ou m tap tann la bòdè. Chyen an peye chat la bòdè. Ebyen, nou pral bwè gwòg nou. Poze w. M wè kou a ka ka fè yon kou m yon tele yon vye telefòn ki pa menm ki pa menm gen kapasite bòdè. Ah, nou pral byen pase. Misye pran poze monchè chyen an peye chat la. Apa e bous li ye? Ayy! Ah di m la. Talè, kite m eksplike w. Wè jo byen non. Sa anfle, sa gen anpil fèy. Sa anfle. Sa l ye la menm? Ki kaka sa w fè la? Yo, ki kaka sa w fè la menm? Talè, talè. Ki kaka sa w fè? Talè, talè, m ap gade toujou. Gade yon kaka menm. Gade yon kaka. Ah monchè. Ki kaka? Yo menn, fou deyò lakay la menn. Misye toujou ap fè kaka sa yo. Talè, oh. Fou deyò menn, fou deyò menn. On kou fò menn, ou pa ka fè bon kou menn. Nèg sa yo te yon bann vòlè sòt menn. Mèt monchè.